twòp. M ta jwenn yon bon bagay la, m ta al vann la, sa m genyen. M ta pran ti den. Mwen sa m ka fè la. Mwen pe djòl wi. Al vann ou la. Ou vin renmen. Vin la. Ou ka pèmèt. Fè ti kòb avè sa la. Mache. Talè. Poukisa? Mezanmi madam ou pa rekonèt mwen madam. M pa non, m pa rekonèt sa kabrit m ap fè nan men w. Se Talè ban mwen! Lage! Se twòp pou tè ki te di m vin delage l pou li. Twòp pou tè. Ey! Pou kiyès ou pran m? E pa ou menm tande yo di m ti bannann moun pa ka ret nan zòd nan byen an men tout sa w jwenn ou pase men w pran l lan? Ey madam, E pa ou menm konn kijan pou pale avè m madam. Ou menm konn kijan pou m pale avè w la? Wi, konn kijan pou pale avè m. Kounya pou di m se twòp pou tè, ki twòp pou tè? Oh, twòp pou tè ki te di m vin avè kabrit la pou li. Twòp pou tè ki di w vin pran kabrit mwen al chanje? Wi. Twòp pou tè sa vle di ou te tèlman alèz twòp pou tè pa ka vin chanje kabrit. Se ou menm li voye vin chanje kabrit pou li? Wi. Oh, bonswa manmi. Bonswa pitit mwen, kòman ou ye? Anfòm wi. Kòman sante a ye? Ou konnen tout bagay byen. E lòt moun yo? Ou konnen tout moun yo anfòm. Apa de sa, Dave pa anndan? Ou kwè l pa la? Dave! Dave! Manman! Men yon moun ap mande pou ou. Kiyès ki ye la? Kiyès? Oh! A bay fòkè sa, sòlda. Sa k gen menm? A m pa ka wè w menn. A vin la, vin la, vin nou pale la menn. Mesye. Wi. Twòp pou tè sa vle di ou te tèlman alèz twòp pou tè pa ka vin chanje kabrit. Se ou menm li voye vin chanje kabrit pou li? Wi. Tande, kanpe la m ap pale avè w! Ala de sa gen la. Yes gran nèg, gran don nan zòn nan, gran don bouk la. Gran don bouk la. Kounye la, ey, talè, twòp pou tè, ban m di w pawòl. Pase la, pale avè w, pase la, pase la, èske w ap bat mwen? Imajine w, pou jwenn mwayen kabrit mwen, ou voye misye vin chanje kabrit mwen. Epi w la w ap kilvase, jenn fanm ap vin mande pou w lakay la tout jounen, pa vre? M pa voye misye non. Ou pi alèz nan lari a? Vòlè! Ki yo m te voye w la? Ki yo m te voye w la? Ey, talè! Non, talè, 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 talè. Men kabrit la ap lage m atè li menm. Sa vle di, e pa mwen menm ki voye misye. Non. Ti Jak! Ey! Depi lontan, depi lontan w ap vòlè bagay moun nan zòn nan. Ti Jak, silans! E pa nou te konn manje yo? Lè m vòlè yo, ou pa konn manje avè yo? Ou konn manje yo? Wè, ou konn manje yo? Ou te vòlè pa vòlè. Lage, lage kòlèt mwen. Ou konn, non, lage. Misye lage kòlèt mwen. Lage l. Ou konn sa k fè ou sipoze lage l, ou tande grenn mo l di la? Yo gen. Lè m konn vòlè, ou konn lage yo. Silans, silans. Depase la, depase. Ah, e mwen ou konn kenbe sa fè ou di m konn vòlè a? Deplase! Epi ti matant ou e menm kolonn vòlè a. Deplase! Kounya e grandonm ye, m pa nan bay vòlè ankò. Wè? Wè ou pi visye nan lari a. Ou tande sa l di w la? Lè l konn vòlè se avè w l konn manje yo. Matant a. M panse ou pa gen pwoblèm manje, ou sipoze chanje. M ka konprann nan lari a m te konn se vre. Wi, e lè sa m te konn vòlè a. Lè sa m te konn vòlè? Wi. M swete w pa vòlè ankò. Depi lè m al lari a m pa vòlè ankò. Kounya la, pou Ti Jak fè konnen ke se ou k voye l vin chanje kabrit mwen. E tèlman, kòman w te wè Ti Jak? Tann lè kabrit la te la m te di w vin pran l. Kounye se fanm w ap bagay kounye a. Degaje w pou mare kabrit la ban mwen. Gad jan m sezi. Epi e tire l la wi depi w wè vòlè a vin ladan l ap vin ladan l ankò wi. Enben, nan lè sa a m ap tou al avè l wi. Al avè l. Gad jan m sezi. Ti Jak e vòlè l ye. E tèlman w panse jèn jwe w men m ap chèche w nan peyi a m pa ka wè w. Chèche w m pa ka wè w nan bouk la. W fin pran bouk la nan men m. Gen menm. Bon, men koze men. Ki kaka w fè la menm? Sa te jou nou fin pale men nou fin gen dizon ou di m w ap ban m kontwòl fanm nan men. Prèske chak jou m al lakay ou la m pa janm jwenn ou. Lakay mwen w ale? E pa vre, e pa vre monchè. Oh. Ou pa lakay mwen monchè. Yo di m ou pa ret la ankò. M pa ret la ankò, e pa vre monchè. Ou pa lakay, si w te lakay mwen m t ap konnen. M pa renmen sa monchè. Èske e pa bò kote madan Jan ou te rete? Madan Jan, m te ret la. Ebyen. Bon, m te ret la men ou pa pase, ou pa pase lakay mwen. M pase. Ou pa e mwen ki vin ba w baz lakay ou? Pa fè sa. Non, mwen menm ou konn kay mwen m pa chanje kay. A men ke w pa chanje kay men ou pa janm pase, ou pase bon. Kite sa. Ginen o, se ou k pou manje m. Ginen o, se se ou k pou manje m. Depi m pa antan devan nèg, nèg pa ka manje mwen. O. Kòman? Bon m mete w la, ou leve, ou mache, ou pale. Epi se pou tèt atè sa pou m pa ka jere. M ap voye zonbi sa ale gwo midi mwen menm. Mwen menm manbo ta Nini. Mwen nan bouk la la se pou m bay gerizon. M konn sa k gen nan bouk la konsa yo mwen menm. Tout tan sa k ap tonbe yo m ap leve yo mwen menm. O non kanpe gade o non o sen m ap leve w. Meni. Mwen menm manbo ta Nini wi kiyès ki ka jere sa nan bouk la? Apre de mwen menm ki manbo ta Nini an. Tande m tande nan bouk sa gen malfektè. Mwen menm m ap konbat a malfektè a. Ou leve ou mache ou pale epi pou tèt atè pou te ye pou m pa t trete zonbi sa mwen menm. Men li, men sa k rele manbo ta Nini an wi. Apre de li menm pa gen nan bouk la ankò. Manbo ta Nini ki ka fè l pa gen ankò. Nan ki kay ou t al mete mwen an? Anba a kot madan Jan, monchè, e pa t la m konnen w te rete? An m pa rete la ankò, monchè. Enben, se ou ki te pou di m sa, monchè, mwen m pa t janm konnen mwen menm. Bèl moman, bèl moman m pa rete bon ankò. Ki kote w ye kounye a mwen? M konnen men. Kay Sonia menm. Kay Sonia? Ya. Ki Sonia? Sonia w konnen menm. A vle di, a Sonia w ye? M plase avè l. Bagay yo bèl nan men w. Gad bagay, gad bagay m pa t janm konnen. Plase a Sonia, Sonia madanm mwen. Bon, kòman w fè a ti fanm sa ou menm? Jan m konn ti fanm sa, maledve depi li maledve li renmen lajan. Sa w fè avè l? Monchè, pran isit ou di maledve a. Fanm sa, mizè kochon anpil, anpil vre men. E sa m ap di? Ay Sonia, se yon ti fanm ki tèlman kochon, mwen m te toujou pè adrese l nan zòn nan bouk la mwen. Mwen menm, sa fè m rete avèk Sonia, paske m renmen li. Si m pa t renmen Sonia, si m pa t renmen Sonia, m pa t ap a Sonia non. Paske ti fanm sa tèlman maledve menn. Monchè ou pa bezwen mwen pou pale w de Sonia monchè. Kòman moun ka mande pou mwen lakay la wi. Li maledve li renmen lajan. Bon ou konn David. David sa k te rete kay Naïse a. Yeah. Sonia te avè l e pou tèt kochon wi. Monchè m pa bon manti. Ni kochon renmen kòb. Monchè m pa bon manti. Li renmen kòb vre wi. Men fanm sa m renmen l anpil la menm ke l kochon m renmen l. Enben madanm ou depi w renmen l monchè ou ka chanje fanm nan. Ay pa gen moun ki pa chanje. Se yon fanm ki pou chanje yon gason, yon gason ki pou chanje yon fanm. Egzakteman. Tande non. An palan de sa papa, ou pa ban m nouvèl Adou non. Sa w te di m la? Adou? Ou di m w ap ban m kontwòl fanm nan men m pa janm wè w. Mwen, bagay sa yo, mwen ta prepare afè m, jere remèd mwen. Pa kwè moun ka ban m limit menm non. Bon m pase mesye. Zanmi wo, gade bagay. Nèg sa pa vle m pale avè l, ban m pase. Oh oh. Mesye. Tande m tande se towo nan bouk la mwen m pa pè towo mwen menm. M ap mache a ti sèkèy m anba bra mwen m pa wè moun pou m pè la m di m nèg la ban m pase m wè l pa vle ban m pase. Ouff. Ou fin vye? M fin vye wi sa w ap fè? Kòmsi la ou fin viv lavi w? Wi. Ou pa bezwen reviv ankò? Vyann nan ka nan men w pa ka manje zo a sa w ap fè? M pa kwè yon bagay konsa ka fèt. Oh oh! Ti sèkèy m anba bra m mwen menm Sonia wi. Jerry si w te konn sa k te pase nan peyi a. Se konn a kiyès ou tap pale la, ou tap fè silans. A kiyès? Nan bouk la ou ka rive sou mwen bout wi, wa konn sa? Ou genlè pa tande yap pale de mwen menm. Kiyès ki ou menm nan? Eeyy! Ou genlè pa konnen m. Kiyès ki ou menm nan, m pa bezwen konnen w non, kiyès ou ye? On jèn ti gazèl. Humm. M resanble a sa. Sa sèlman w fè pou vi w, men pa sou mwen. Anben. M ka vann ou pou yon 10,000 dola kanmenm. Ou pap gade toujou? Ou pap gade? M ka vann ou pou yon 10,000 dola. Si w pap gade? Lestè m pral avè w. Lestè w pral avè m? Wi. A lòt moun ou prale nan bouk la, pa avèk mwen menm. Kòm si w ap ouvè kò w la la. M ka fè w aksyon kounye a wi. Hehey! M ta renmen w fè sa. M ta renmen w fè l pou fè l wi. Èsi yo. M ap tcheke w, ou pa janm ban m nouvèl fanm nan depi lè nou te fin pale a menn. Bon banm pwazon monchè. Yo, fanm nan pat menm, m pa baw manti menn. M te di sa deja, fanm nan ap nan mwen menm. Ah, m bouke tande pawòl sa yo monchè, Pastè Fresh monchè. Lòtrejou wè sa w te di m. M fè nenpòt 3 jou m ap mache lakay ou, m pa janm wè w. M di w sa deja, kote m te rete a, m pa baze la ankò. Ou konprann? Yo, ban m di w. Wè fanm nan? Fanm nan gen yon mari l ki rele Piti Vag. M konn misye menn, m konn misye. Men twouve, Piti Vag sa tèlman di, m pa kwè misye ka ap ka jere fanm nan. Paske yon bèl fanm konsa gen bèl gach monchè. Kote vye Piti Vag ka jere fanm sa? Yo toujou di sa, yo toujou di depi yon nèg gen madanm li, menm kote di jan pou di yo pa ka di sa madanm li. Depi yon nèg rive nan yon pozisyon, gen yon fanm ou di avè l ou pa vle ba l kòb monchè, nèg sa li twòp pou li. Fanm nan m ap ba w fanm nan, m ap ba w fanm nan nan men. An m tande pawòl sa yo deja menn. M konnen se yon bon lè ou te ka vin pase pran m la a, epi ou tcheke fanm nan, ou fè mwen a fanm nan, e pa sa n te pale menn. Bon ok, ou pa gen pwoblèm. Di m kilè w ap disponib, m ap tcheke w lakay ou, aprè sa pou nou pale, ou konprann? Pou n al kot fanm nan? Yeah, pou n al kot fanm nan. Ebyen mwen menm, m toujou la, mwen, m toujou la. Mwen di Djo papa, Li pou m ale nan bitasyon manman mwen, nan bitasyon papa. Sa rival pou ki la? M senpleman ap pase nan wout la, m tande bri. Mezanmi, mezanmi, kòmèm non. Pou ki la? Depi w la moun konnen se rival, sa w nan fè avèk moun, y ap touye w wi. Mwen menm, ki jan m gen a moun pitit mwen? M pa gen anyen a moun. Mwen non, non yo ban mwen an, m reziye m pran l. E ou lè sa, e ou lè sa m mache tout kote, m lonje kò m tout kote, m kote m dòmi tout kote, m gentan konnen m mouri, m mouri inosan. Inosan mwen mouri. Oh, inosan mwen mouri. Konnen w se yon moun ki pa jwe. Oh, inosan mwen mouri. Konnen w pa jwe. Sa ka rive, gen de bagay ou pa ka fè nan bouk la, men w konnen w se yon moun ki pa jwe. Oh, non, non, pa jwe m nan la tou. Se chache moun, chache moun. Pa jwe m nan. Chache moun chache w? Wi. Imajine w byen, si m vini kote moun nan, moun nan li menm fè m yon derespektan. Ban m di w, e lè y ap peye w pou w rale diri moun yo? Chache moun chache w? Ou wè m pa janm di anyen? Menm ke lajan w ap fè, gen de moun, si w alèz a moun nan, moun nan di w rale diri moun nan, fò w ka di, a, m twò alèz avèk Ado, m p ap rale diri. Fè m tann 50 pyès. Mwen kòb la. Ou konnen m pa mache ak kòb. Se menm jan, se menm jan, si moun nan vin kote m pa gen lajan, li di m pou m fè travay la pou li, m ap fè l pou li. E sa m vle fè w konprann la wi. Sa te bezwen fè m konprann? Ok. Si w te konprann, m t ap di w mèsi wi. Ou bon. Oh. Ou bon. E pa janm, m pa janm wè w pase kot Naïka ou menm. Kot Naïka? Nou pa zanmi ankò? M toujou byen a Naïka, men konsa, konsa. Paske. Kòman, oh! Ou janm konn wè nou konn fè manje ansanm. Lontan, lè m pa t gen okipasyon, kounye a m gen okipasyon, konnen m gen mari. Imajine w Naïka, jan Naïka ye a, m pa renmen l, Naïka e zanmi m li ye. Kay koule gen foli jenn fanm, bon m pa pale fò. Kay koule gen foli jenn fanm. Naïka ansanm avè l. Mwen m di Naïka menm ke ou pa renmen kay koule, si se de twa te w ap fè l pase sou non w. Degaje w fè l, men w pa ka avèk moun nan pou w ap fè l eswe van tout kote. Naïka gen plizyè nèg m konnen ki ansanm avè l. Kay koule a tankou se yon gwo egare. M byen kontan w pale w de mwen menm wi. Mwen menm m pa pè paske ou pale m de ou menm nan, m pa pè sa. Ou pa pè? Kiyès ou ye pou m pè w la? La pou la wi. Kiyès ki la pou la? Yo di m kiyès ou ye nan bouk la wi. Pase pou mwen. Ou gen pou se kaka m ka manje, m fè pa manje w ka m konnen gyèt manman w. Talè, talè sa bon m non. Mesye. Bon. Alon ti vyann. Sa pou li menm m chache sa. M pa pran twòp tan pou m ba l yon bagay. Mwen avan, avan menm m te gentan rive sou fanm nan, m gentan gen tout plan m. Ou konprann? Monchè, kòm nou gentan pale deja, ou di m w ap vin tcheke m la pou w al fè m wè fanm nan. Yeah, m ap vin tcheke w. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. M la mwen menm, nenpòt lè a ou ka pase tcheke m pase m pa konn soti. Ou konprann? M ap tann ou menm. Yo, pa gade sa papa, ou konn kòman bagay yo ye? Pa gen pwoblèm monchè. Bagay se brè sere. Ou konnen monchè. Èske ou konnen nou pwoblèm kòb avè w? Ou te ban m manti deja wi. Pa gen pwoblèm. Ou te ban m manti deja. Afè m ou ye, n ap jere sa. N ap jere sa. A ben ok big boy. Yeah. E dèyè ap peye wi. Oh. Kay madan Jan m sot achte yon tabak la, e dèyè ap peye. Tande tout sa w ap di. Oh, lè w te parèt avèk valiz ou te vin isit la la, se pou Ado sa w te vini? Ay manman, ban m di w, ban m poze w yon kesyon. Kisa Ado gen avè w menm? Ki pwoblèm ou gen avè l? Mwen di w mwen pa renmen Ado, e sa m di w m pa renmen Ado gen mari l deja. Ado gentan fè fwaye l, mwen pa vle Ado. E sa m di w. Bon m ap di w sa, ou sot nan Pòtoprens pou w vini byen bèl avèk valiz ou. Sa vle di ou pa renmen fanm lavil? Premye fwa ou wè sa rive? Se Ado menm ou bezwen? Ti penbèch ki lavil la? Ansanm avèk ou. Kay koule a tankou son gwo egare. E tout, e bon m pa la bon. Andidan relasyon sa, e tout moun nèt wi k ap fè kaka. Kòman tout moun, kay koule gen lòt fanm? Ay, pozo, pozo wi, pozo wi Ado, Ado pozo. E tout moun nèt k ap fè kaka. Sa vle di, madanm ap fè kaka, mouche ap fè kaka. E menm jan ti gengen yo gen sou kote tout nèt ap fè kaka. Ban m di w, kay koule ou wè la a. Kay koule nan kò, li nan kò, li nan kòlkòl a Nini. Ki Nini? Ah! Zanmi nou, zanmi Naïka? Zanmi Naïka. Li nan kòlkòl a Nini. M kwaze kay koule k ap mete jilbriyis li, k ap mete jilbriyis li nan afè Nini. M lè m wè. Kay koule malfektè, li pi malfektè pase. M pè misye, m pa pè misye non. M pa pè, oh, m pè misye, m pa pè misye. Ou bay la? Manti m ap, non, manti m ap fè. Non, Naïka plis fè Nini konfyans ke mwen wi. Ou wè mwen m ki pa janm mele nan anyen, ou konnen l ap fè salte m pa dakò, ou konn bouzen toujou kore bouzen, lè l ap fè salte m pa dakò. Li pi alèz a Nini, ou kwè Nini ki te ka fè sa? Kiyès ki di w di bagay sa? Bouzen kore bouzen, vakabon kore vakabon. Vòlè kore, vòlè. Ay fout. Sa vle di la, ban m pale avè w. Si w wè. Sa ou menm kijan w kore la, kay koule. Ey, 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 ado, ey, ado, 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 m ap di w kaka wi. Ado, m ap di w kaka. M ap di w kaka, m ap di w kaka. Non, nou avèk kay koule la, jan nou alèz. Menm kò nou nan kont moun pa bezwen mele. Non, m ap, mwen menm, menm, nou nan kont lajounen, leswa nou antann nou. Non, men m ap fè chenn kola. M al nan chenn kay koule ankò. M al nan chenn kay koule. Ok, ann vanse. Gade, gade, gade. Kay koule, menm si w wè kay koule ap fè sa. Tout ti kòb li genyen, Naïka pote bay. Menm jou la, menm jou la gaspiye kòb nan bouch. Enben, sa l renmen Naïka, m pa renmen Naïka fè bagay sa yo. Enben Naïka li menm, Naïka li menm. Son moun wap gade Naïka. Talè, ann tounen sou bagay Nini ankò. Ou wè Nini avèk Kaykoule? Oh, dèyè yon pye bwa. Konn sa k tiye m nan? Avè nou jis ap fè yon ti pale. Nini di oh mwen menm m wè Naïka al pran Kaykoule. Pa pito m ta wè mwen menm Nini m t avèk Kaykoule. Ay fout! Epi je l chèch! Je l chèch! Je l chèch! Wè figi l fò ta di tankou se bagèt may! Tonnè kras! Yo wè je bouzen chèch wi. Ou konnen sa pitit mwen, m di w sa? M sezi. M di w sa? Depi lontan m konnen manman w se bon moun. Men, pitit mwen, pa kite bouzen gate w non. Ah, yo pa ka gate m, si yo ka gate m, yo ta Pa kite yo gate, wè ti pò la kenbe l, li pa ka ba w manje, nou fout fèmen pòt nou, nou fout rete andidan kay la. Enben e sa wi, m sezi wi. E! Menm kon moun ta di Naïka bagay sa l pap kwè. M ale. Mwen m pa m pap di yon anyen. M pap di, m ka pase m wè yo, si m wè l m pase devan pòt lakay li, m wè l m ka di yon koze. Men, mwen pou di konsa, non, m pap di l anyen. Enben ok, m ale wi. N a wè yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou, mwen menm tou. Dakò. Ok, ok, ok. Kenbe a fò fò. M ap kenbe. Ok, pale mwen de sa. Wi, ha, sa. M eseye l deja wi. Manzè la gen gwo lwa ki avèl, kap mache avèl. Mesye, yon seri de bèl ti medam nan bouk la mesye, m fè travay pou yo, m bon. Atè lakay mwen, yo vini, yo pot kraze pou mwen. Pou ti manzè sa byen anfòm, m pa ka kraze l. E boule l, ki tèt manman m li joure a. Mwen la pou la ki di sa. Ki tèt manman m li joure a. Atè lakay mwen pou l mache vin jwenn mwen. Anfen, fò m pran kanmenm. Oh, moun ap derespekte manman m. Mwen menm la pou la wi mesye. Fò vin lakay mwen kanmenm pou ban m yon foubi. Jan m vle a. Oh. Men timoun, men ti gengen. Li manke gate chanm la wi. Li fè bagay la m fout li. Pandan m ap fout pale avè l la, m fout li yon kout poud m tchwe l la wi. L ap vin konsa m kouri kay pou li. Mwen menm, kote m pral pran tan? Men mwen menm, malfektè a se yon syans li ye wi. Yon syans, syans m ap etidye a la. Kay koule pa etidye l. Kay koule pa etidye l. Kounye a, pou Ado vin pran tan l ap vin konsa se se bon. On est kraze. Mwen, zòn sa a genlè se Ado k pa piten ladan. Ado k pa piten ladan. Nini piten. Kay koule vakabon. E Naïka, Naïka li menm. E deblozay piten Naïka fè. On est kraze. Mwen pral mande Sen Pyè kote kle paradi a. Mwen pral mande Sen Pyè kote kle paradi we. Yon pakèt ti penbèch ki lavil la. Se kòb moun y ap manje. Ou konn Ado? M konn Ado. Ou Ado tou pa e gang deja. Ado tou piten piten li. Bon ti fi Ado sa mwen si m konn kay manman Ado sa lwa e kraze m. Bon e mwen menm ki tap gen tifi. E mwen ki tap mwen menm pitit fi a genlè ou tap fi a Ado tap gason an. Mwen tap tèlman di manman Ado koze pou Ado sa. Lap voye tifi lè wap pale avèk li mete tèt li atè. Li bese tèt li atè epi se ou l bezwen. Mwen tonnè kraze m pa devan blan la afè Ado sa pap ka pran menm. Ado bezwen bon jènjan pou Ado al jwenn ale nan lari a pou l al jwenn bon jènjan. Men e pa ou menm. Pa devan m la lwa e kraze m bay sa pa ka fèt. Bon wap pale yon pakèt pawòl la. Bagay sa pa ka fèt menm pa devan m nan la. Sa k te Ado a? Kiyès moun ki Ado a? Gade yon pitit ou depanse kòb pou li, ou voye l lekòl, li fin etid li, Koulye a l pa bezwen l pa gade se Ado mwen pa devan m la a sa k te Ado a yon vye tifi ap mache men gwòsè men longè rad li sa pa m pa mare tèt li m pa kwè Ado pa gen poul an tèt li gade yon bèl ti pitit ki toujou vin kote m nan la li pa se Ado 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 sa e pa lontan e lò lò yo lan bouk la la yo benyen yo a vye fèy pou yo jwenn bon ti gason. Pa devan m nan lwa e kraze bagay sa pa ka fèt pa devan m nan. Bonswa manbo a. Bonswa pitit fèy mwen. Oh manbo a, e pa maladi a pat bon, e pa l vin bon, menm chita. Wi, li leve mache, li pale, li alèz koulye a. Men moun sa yo gen kòb pou yo peye w la, y ap peye w? Ah, m pa bezwen kòb, m ap travay pou m bay gerizon, paske e lwa k ap travay. Depi se lwa k ap travay, se lwa k pral chache lajan l. Mwen e ginen m sèvi mwen menm. M la pou m bay sante nan. Men apre ki pa yo di konsa se ou menm voye lwa fè fè yo malfezan. Non depi ou pa peye fò m voye lwa ale, depi ou pa peye se pou m voye lwa ale kote pou l ale a wi. Paske l pat ka pale, li te mete tèt li anba l pat ka pale paske l te gon gwo zonbi sou li. Zonbi sa monchè ayayay. Bouk sa se pa yon bouk ki jwe l ye non sè m. Pitit fè mwen an, bouk sa, wè m fin trete w, m trete lòt la, m trete li menm ankò. Se yon bouk ki pa jwe l ye non. E sa fè m di konsa non men non se pitit fè mwen, toujou vin benyen nan dlo beng nan. Chak ane m ap fete vin benyen ladan l. Paske si nou pa vin benyen ladan l, y ap fè kare lage nou atè mwen menm pou m al chache gerizon pou ba nou. Nou toujou fè sa nou menm. Nou toujou vin benyen nan dlo beng nan. Mwen menm? Hee. Bon mwen m pa travay pou kòb. M pa travay pou kòb mwen menm. M pa travay pou anpil kòb. E si moun nan vle vin peye, l vin peye. Paske li menm li te malad byen mal. E si paran l vle vin peye pou l vin peye. Paske e ginen m ap sèvi se pou fè travay ginen an. mache tou wi nan bouk la tou. Paske ou konnen bouk la pa bon fò l bouke mache. M konnen l mache anpil nan bouk la. M konnen l mache anpil. Paske moun k ap fè a li menm se moun k ap mache anpil yo se li menm l ap frape. M konnen l mache anpil. Bon m ap ba l gad li, li menm gad m ap ba li a. Kèlkeswa l te mache anpil, li pa mache anpil, se pou yo konnen se pitit manbo Tanini li ye, pitit fèy manbo Tanini li ye, menm ke yo frape l li p ap ka tonbe ankò. Non, m konnen yo e konsa yo san ye. Yo pa konn trete moun de fwa. Non, jamè. Kanpe gade p ap bay menm, p ap bay lese pase. Ou pa wè kòman yo rele l, kanpe gade. Kanpe gade, jan y ap kanpe gade pitit fèy mwen, se konsa pou y ap kanpe gade manbo Tanini tou wi. Mwen menm, ayayay. Ebyen. On a tous le droit, on est sa vie ou pas, je fais sa route, fò m soti la wi, je fais son choix, on a tous raison, on n'est pas né d'avance, la différence, on a le droit, on parle à qui on peut, on a le droit, on parle à qui. Sa gen? Bonjou. Ou fè nou paz, ou pèdi moun, ou pèdi ekilib, e mwen asosi la wi. Ou ka pa wè byen, kale je w, kale je w byen wè. Mwen asosi la. Bonjou. Non talè asosi. M di w bonjou, sa gen mwen menm ki gen. Oh m di w bonjou, men w ta reponn. Non, m pa ta avè w, dènyèman la, ou ouvè bouch ou w ap di tchadis, w ap pale tenten, w ap. Non e pa sa, m sezi, kòman w fè fre konsa asosi? Oh! Premye fwa m wè w konsa nan bouk la wi. Gad yon jenn fanm frekan, kòman m fè fre konsa? Aranje w! Eh, aranje w paske peze 2 pou dezaktive, si e mwen wè, si e di yo di ye sou liy nan twòp, nou va kraze m, aranje w. Aranje w jèn fanm. Asosi, ou genlè nan bagay yo. Ki bagay? Non, ou genlè nan bagay yo. Ebyen si m nan bagay yo, de kisa m ye? Ouvè bèk ou. Non, ou genlè nan bagay yo, wi, moun fè fomi ap mòde m. Ou genlè nan bagay yo. Ou genlè nan manyen bagay moun. Tout, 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 konsa. On a tous le droit, on n'est pas né d'avance, la différence. Asosi. Se pa anyen non, egri k ap egri. Mwen menm m te konsa nou ye nan zòn nan. Bondye kase kòd la. 3 kalson m achte nou pa vle wè m. Poutèt 3 kalson m posede nou pa vle wè m. Ebyen yo kase kòd la. Ebyen yo kase kòd la pou mwen. M gen 3 kalson. Ba w nouvèl la. Matant mwen voye bwat. M jwenn abiman men mwen. Men mwen. Men ki m kanpe. Men mwen. Asosi. Men sa gen. Manbo a, m swete w touche. M ap touche wi, o non ginen an m ap touche. Bon e pa mwen k ap touche ankò non, se ginen an k pral dèyè touche, e pa mwen k ap touche, e pa mwen. M travay, men se ginen an li menm ki pral chache lajan. Manbo a, manman te bay m te pale w de nèg la. Bon m chita pitit fèy mwen pou m ka tande. Non tout se pitit fèy mwen. M la pou m bay nou tout sèvis nèt paske nou tout se pitit fèy mwen nou ye. Menm ke m te menm ke m te anbarase, m ap bay nou tout sèvis. M ap bay nou tout sèvis nèt. Ou te vin kote m, ou vin kote m pou nèg la. Ou vin kote m pou nèg la. Nèg la pa menm wè nan ou. Ou menm ki wè nan nèg la epi ou vin kote m pou nèg la menm. Bon, bwa, m ka vin kote w pou li. Ni yon dwa pa wè nan mwen menm, mwen m wè nan li menm. Sa vle di ou renmen nèg la? Èske nèg la gen lajan ou renmen nèg la? Non, bwa, paske mwen menm ki fè m bezwen mete l yon kote a. Enbyen, si w renmen nèg la pou w vini pou travay pou nèg la, kòm m te ba w randevou, m te di w pou w vini, m ka ba w modòd medikaman yo, m p ap ka ba ou l non paske m gen moun ki se yon ki se mèt la, m p ap kapab ba w medikaman yo non, li menm k ap ka achte medikaman yo. Fò w met kòb ou deyò. Paske yon nèg pa ka pa renmen w, epi ou menm se ou k renmen nèg la pou bezwen mare nèg la. Al chache pichon met lage sou ou tande pitit. Al chache madichon lage sou ou. Pote kòb la ban m jedi epi vandredi pou m travay. Men mwen! Asosi, matant ou an, li toujou gen bwat toujou? Wi matant mwen voye bwat. M plen pèpè lòt bò a la. Depi se fanm ki t ap koze ansanm avèk mwen ki t ap pale tchaniz, enben jodi a m gen bagay sou mwen. M gen bagay sou mwen. Non, mwen menm sa k fè m t ap pale avè w konsa, omwen ou wè m ap pase gon jan pou t adrese m asosi. Ale non, fon jan pase, fon jan pase. Kòman pou m ale a? M ap pale avè w. M gen yon fanm k ap vin kote m la, m pral wè si m ka fè lachoz. Si m ap pale avè w asosi gon jan pou. Kolangyèt, men, ou dire ke se, tande, tande, premye a mouye, fò met bi sou tèt ou pou kwit. Ou pale anpil konsa, m di w deplase men, deplase rat mwen. Ou pa enterese m depi yè m te. Non talè, Ado, ou bliye tout bèl pawòl ou t ap di avan yè de mwen? Ado de what? Ado de kilakiyèl, ado de kitiyon. Depi avan yè m te kwaze ansanm avèk ou lòt bò a la, m t ap koze ansanm avèk ou, m t ap koutize w. E konsa moun koze a moun, ou pa wè joure w t ap joure m asosi. Enben m pa gen aksè m bay moun met do m atè ankò paske m apèn gon moun la sou wout mwen la ke m. Ou pa men krabinen m, pa met do m atè. Ah asosi! Pa pran sote la, y ap pale avè w. Ki sote? W ap vin fè stil. Avan yè m te rele w ap fè estil, ou genlè panse m pa t ap janm fwe? Ou genlè panse m pa t ap janm gen pwovizyon, m pa t ap gen aktyèlman, m gen bwat vini wi. Enben pa gen pwoblèm non mèt ale. Asosi ebyen bwat sa yo matant ou voye a kiyès k ap vann yo? Nou pa vann yo mete nou mete yo sèlman. Apa m pran w cheri. Ebyen bwat yo se mwen k ap vann yo. Apati de demen lendi a k ap antre a la m pral kòmanse chire yo sou tep ki sou bwat yo. Men kote yo tep tep gri. Eske ponsonde w ap vann? Mwen men ponsonde m al vann diri wi. Jodi a w ap di m kote w al vann diri w ap ban m referans ou. Ebyen men sa k pase. W ap achte bwat? Non m jis bezwen m ta gad ti pèpè paske gen kèk ti rad m bezwen. Ebyen ou ka desann, desann anba. Gade ou sonje m di w, wè kote w ap fè? Pa fè isit pou isit di w fè isit. Lè w pral lakay mwen fè isit pou isit ka di w fè isit. Ou konn poukisa m pa di w plis bagay? Asòsi, lanmèd tande, eksprè m fè m di sa wi. M konnen trè byen rad sa yo se rad Wozo pran vòlò met sou wi, lanmèd. Pa vin panse son afè. E sa k fè li wè m ap vini l ap poste fon an. Lanmèd tande! Grapyay ap rete grapyay tande. Pikliz! M byen kontan w te okouran. Ou te kraze m! M t ap krabinen w vye bagay! Pote kòb la ban m jedi epi vandredi pou m travay pou ou. Ou tande sa m di w? Jedi pote kòb la vini vandredi pou m travay pou ou pou m mete nèg la yon kote pou ou. Ou tande sa m di w? Ebyen nou lè ka jedi si Dye vle m voye pot kòb la ba ou. Pako ale non pako ale. W ap vin avèk 2 foto. Foto pa w, foto nèg la avèk on kòd laten, on kòd pit. Ou tande sa m di w? Epi w ap pran on yonn bòl nan raje yo, nan bouk la la, nan kafou a bò bouk la la, epi w ap trennen dèyè w sou non nèg la. Depi w rive devan pòtal la, frape pye w 3 fwa, epi fè tokèt avè l, epi rele manbo a mwen menm pou m vini, pou m vin fè senp pa m epi pou m rantre ansanm avèk tout nèg la. Paske nèg la se li menm k ap reprezante ni kòd la, ni fèy lyòn mòl la. Ou tande sa m di w la? Ebyen antoulèka manbo m ap vini jedi si Dye vle sèlman m swete pou travay mwen byen mache. Pa gen pwoblèm. Chak kafou w janbe lage 5 kòb. Chak kafou w janbe lage 5 kòb sou non nèg la di w fin achte nèg la. Ebyen pa gen pwoblèm manbo, n ap wè jedi m deplase wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou mèt ale m ap tann ou vandredi. Dakò manbo. Dakò. Bon ou menm, Chadlin, m fin fè sa pou m fè pou ou. M pral dèyè yon dènye dòz lakay la pou m pot ba ou. Paske m wè w pa ka fin manje byen, m pral dèyè dènye dòz la pot ba ou tande. Rete la. Pa deplase non, paske depi w pran kafou la a, li pa bon pou mwen paske m poko mete w deyò. M fè w pale, m fè w tèt ou leve se vre, m fè w mache men m pa mande w pou janbe kafou tande sa m di w la. M pral dèyè dènye dòz la pot ba ou paske pou w ka manje paske m santi w gen yon ba anba lestomak ou la a. M pral dèyè l pou m kapab fè rès travay la. Ou tande sa m di w la? Men pa gen pwoblèm Chadlin m ale m ap vini. Depi lòtrejou m gon aksyon m fè, lè m gade m wè yo gate l. Moun yo ap ban m pwoblèm nan bouk la. M pa ka konprann, gon ti manbo menm sa a se pwoblèm l ap ban m sèlman. Fò m chanje bagay yo. Ayè mwen menm m pa ka fè afè afè m pou moun ap vin gate l. Ebyen fason l ye a mwen menm, depi m fè yon lòt aksyon ankò, pou wè yo gate l, monchè, moun sa fò Bondye sèlman ta pou pwoteje l. Ayè mwen menm, m pa nan rans avè moun devan afè m. Ayè talè y ap ba moun non, ba moun non. E pa non sèlman pou yo ban m. M kanpe sou aksyon nèt. Ayè bagay yo pa konsa. O! M fè afè m menn. M santi m byen pran moun nan ki manje bagay mwen an. Oh, Magoulè kòman w ye la? A non la wi. Oh, sa w gen w ap pale konsa a? A yon derespektan fèt nan kay la. Kisa, tèt chaje. Magoulè, sa w fè m la? Kisa m fè w? Oh, e pa otrejou m vin pote kòb la ba ou. M vin pote kòb la ba ou, ou di w bezwen m, ou te di w gen bezwen men mwen wi. Wi. Ou konnen bagay yo pa fèt konsa. Kòman bagay yo pa fèt konsa a? Bagay yo pa fèt konsa. Kòman? A, se vre ou ban m lajan. E pou lajan m t ap fè travay la men gen yon ti aranjman k pa fèt. Paske sou ti se sou travay sa yo m ap fè, leve nèg ba fanm. E travay sa yo pa fèt konsa mwen menm oh. Ou byen anfòm,